Salut tout le monde, bienvenue encore une fois sur ma chaîne YouTube. C'est avec vous Euphémie ki pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan ke m kòmanse videyo a, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. E si ou poko fè sa, m ap ba w 5 segond kòm dabitid pou w ka abòne avèk chanèl la. Pa bliye like, share, epi kòmante. Fè m konnen ke ou te gade videyo a. Ou fini? Mèsi. Donk, ou wè nan tit videyo a, mwen pral pale de yon sijè ki ase enteresan, ki se amitye. An bon kreyòl, sa nou rele zanmi, zanmitay, ok? E dèfwa nou konn pa ka fè diferans lan, nou konn rele moun sa yo bon zanmi, best friend, sista, bestie, sis. Ok? Donk, m panse ke aprè videyo sa, ou ka idantifye yon moun ki zanmi w, yon moun ki bon zanmi w, sa nou rele best friend nan, sa nou rele bestie a, e yon moun ki pa zanmi w. Ok? Avan tou, kisa ki yon zanmi? Yon zanmi se yon relasyon ki egziste, se yon senpati dirab ki egziste antre de ou plizyè pèsòn. Li gen dwa yon moun nan fanmi w, konsa tou li gen dwa pa yon moun nan fanmi w, ok, san ke pa gen ankenn atirans fizik oubyen psichik, ok. Se sa ki yon zanmi. Zanmi an, li ka pran plizyè fòm. Li kapab se yon zanmi ki ka ba w yon konsèy, se yon moun ki la ki pou ba w yon konsèy, yon moun ke ou ka rele, e si ou gen yon desizyon pou pran, li ka di w, ok, si m te ou menm, si m te nan plas ou, men sa m ka fè, men sa m ka fè. E se yon moun ki ka ede w. Se antrèd, relasyon antrèd ki egziste ant ou menm ansanm avèk moun sa ki ka ede w e ki resipwòk. Ok? Ou ka ede m, m ka ede w. Li gen dwa, anfèt, lè m di ede, anpil moun gen dwa pran l nan sans ke ekonomik, non. Ok? Ou ka gen yon bagay ou pral fè, ou bezwen moun ki pou ede w, m la pou ou. Ou ka gen yon pwoblèm, ou bezwen yon konsèy, m la pou ou. Menm jan m la pou ou a, fòk ou menm tou ou ka la. Li gen dwa ekonomik tou, ou ka gen yon pwoblèm, ok, m genyen l, ou ka mande m prete yon kòb, ou nan yon pwoblèm, m gen kòb lan, m ka prete w. E konsa tou m gen dwa nan yon pwoblèm, m rele w, m bezwen yon kòb prete, ou ka prete m tou. Bon, ki pa vrèman, si m te yon moun m pa t ap vrèman melanje bagay sa yo nan amitye, paske lajan vrèman bay pwoblèm. Ok, men li egziste kanmenm. Epi, fòk nou ka fè diferans ant lè yon moun zanmi nou avèk lè yon moun pa zanmi nou. Ok, avan tou, m di nou kisa ki yon moun ki zanmi w, ok, kisa ki bon zanmi. Lè moun nan bon zanmi w, bon zanmi, sa nou rele best friend nan, sa nou rele sista, sa nou rele sis la nan bon kreyòl la. Anfèt, se anglè li ye, mwen kounye a, tout Ayisyen pale anglè. Se lè gen yon surplus, se lè gen konfyans. Ok, ou konnen moun sa, ou ka livre w totalman ansanm avè l, ou ka livre w totalman, ou ka di l tout sa k nan kè w, ok? Ou ka di l tout ti sekrè w. Se sa ki yon bestie, se sa ki yon best friend. Jan m te defini l avan, se te zanmi. Men pou moun nan bestie w, pou l best friend ou, se lè gen konfyans, ou ka livre w totalman ansanm avèk moun sa. Paske, dèfwa ou ka panse moun sa li bestie w oubyen moun sa li zanmi w, poutan se ou k zanmi moun sa, se ou k bestie moun sa, moun sa pa bestie w. Depi l pa bestie w, li menm tou l pral gen yon lòt moun ki bestie l, ki zanmi l. Ok, ou menm ou pral livre w totalman bay moun sa, tout sa w di l yo, li gen yon bestie ke li menm li pral rakonte l. Bon, ki nòmal paske se bestie l li ye. Ok, dèfwa tou bestie sa tou, li gen yon lòt bestie ankò. So, sa w tande a, pwoblèm. Donk, fèt atansyon avèk moun ke n ap pran pou zanmi nou, moun ke n ap pran pou bestie nou. E fò n fè diferans avèk pale avèk yon moun. avèk lè moun nan zanmi nou. Ok, moun nan, fò n ka fè diferans sa, tout moun pa zanmi w. Ou gen dwa pale a moun, ou gen dwa rekonèt yon moun, men moun sa l pa zanmi w. Jan ke m te defini l lan, fòk gen tout kritè sa pou moun sa li zanmi w. Bagay sa yo vrèman pwoblèm paske m fè anpil eksperyans avèk zanmi. M fè bon eksperyans e m fè vye eksperyans tou. Bon eksperyans timoun, si m ta eksplike nou li, sa se yon story time pou l ta ye. Paske l ap long, videyo ap long, m p ap ka pale de li la, kounye la. Ok. Donk, jan ke m di nou an, m panse apre videyo sa, n ap ka diferansye kisa ki yon zanmi, kisa ki pa yon zanmi. Donk, fò nou fè trè atansyon. Yon zanmi, se yon moun, epi, pou kijan n ka chwazi yon zanmi, ok? Avan ke nou konsidere moun sa li zanmi w, fòk ou ka pase moun sa yon tès. M ap konseye w pase moun sa tès dabò, avan. Fòk ou gade tout ti trik li, fòk ou gade karaktè moun nan. Èske moun sa, si w gen yon pwoblèm, ou ka rele, oubyen si w pral pran yon desizyon, èske ou ka rele moun sa pou l ba w yon konsèy? Èske moun sa li gen yon bon valè moral? Èske moun sa ou ka fè l konfyans? Èske moun sa li pa pale anpil? Kòmsi ou wè l rankontre entèl, li te gentan gen yon ti koze, ou wè l rankontre lòt la, li te gentan gen yon ti koze pou l rakonte l. Tout sa yo, fò w veye avèk zanmi w lan. Zanmi w lan, sa w rele bestie a. Èske moun sa, pa egzanp, ou ka gen yon bon konvèsasyon avè l, tankou moun sa l ka motive w, moun sa si w ap fè yon bagay ki mal, èske moun sa ap gen kran pou l rele w, pou l di w, you know what, entèl sa w ap fè a li pa bon non, oubyen si w fè moun sa yon bagay ki mal, l ap ka kanpe nan figi w pou l di w, entèl, m pa renmen sa w fè m nan. Epi yon lòt bagay tou, fòk ou bat, tankou lè w gen yon zanmi, fòk ou gen kran, oubyen fòk zanmi an gen kran, kòmsi si ou fè l yon bagay, oubyen si ou fè l yon bagay, ou ka mande moun sa eskiz. Tankou gen moun, li fè w yon bagay, oubyen ou fè l yon bagay, li kenbe l nan kè l. Ou fè l yon bagay, fè l yon bagay, li kenbe l nan kè. So, moun nan, l ap griyen dan avè w, l ap manje avè w chak jou, moun sa l pa zanmi w. Si ou fè m yon bagay, oubyen li fè yon bagay, fòk ou ka kanpe devan moun nan pou di, entèl sa w fè m nan, m pa renmen l. Ok, nou diskite sou sa, epi sa pase, lavi kontinye. Men, lè w kenbe l nan kè w lan, pi devan, sa pral mal. Epi, fòk nou veye tou kòmsi, lè ke nou fè yon siksè, oubyen lè nou akonpli yon bagay, lè nou fè yon siksè, moun sa, kòmsi kijan li reyaji fas a siksè w la. Èske moun sa kontan? Èske se yon bon kontantman oubyen èske moun sa l te la pou ou? Èske l t ap sipòte w? Èske l te ba w yon bon konsèy? Ok? Tout sa yo fòk nou veye ke pou n ka di wi moun sa se zanmi m. Paske se pa tout moun, se pa tout zanmi, se pa tout moun anfèt. Depi moun nan li pa kontan de siksè w, depi moun nan li pa kontan de pwogrè ke w ap fè, moun sa l pa zanmi w, ok? Donk fòk nou veye tout ti detay sa. Bon mwen èske m pale anpil? Paske m pa vle fè videyo long. Nou di m videyo twò long. Wi, e zanmi sa, e tou, yon zanmi fòk ou ka rele l pou n ka sòti, pou n al pran ti plezi nou. Se yon moun, si w gon strès, ou ka rele l, li ka fè w griyen dan w, li ka di w, ok, you know what, ann sòti. Gon bagay tou, fòk nou remake nan zanmi nou, lè nou sòti avèk zanmi an. Nou ka wè si se yon bon oubyen si se yon move zanmi. Tankou gen moun, moun ki renmen w pa enterè ekonomik lan. Ki zanmi w anfèt, moun ki zanmi w pa enterè ekonomik lan. Ou ka wè ke lè w sòti avèk moun sa, se ou sèlman k ap depanse. Yup, li ka di w, ah, entèl, sista, m raz la, ann sòti, ann al nan bar sa, ann al nan restoran sa, ann al fè yon ti manje. Lè w rive, ou fin manje, se ou menm ki peye. Se ou k peye tout bagay. Moun sa fòk ou veye, moun sa pa yon bon zanmi. moun sa ap eksplwate w. Wi, ou ka zanmi yon moun pou enterè, ok? M konnen lè nou di enterè, lè m di enterè nou pral pran l mal. Se pa lajan sèlman ki enterè. Enterè se, tankou lè w gen enterè nan yon moun, jan m sot di l avan, fòk moun sa, fò m ka rele l pou l ka ban m bon konsèy, fò n ka gen yon bon konvèsasyon ki ka motive m, oubyen moun sa li ka, m ka fè l konfyans. Donk tout sa yo se enterè ou ka gen nan moun nan, m p ap pale de sa. Se vre, ou ka zanmi m pou enterè, men fòk ou pa eksplwate m tankou se sa m genyen ou bezwen. Moun sa ou pa zanmi m, ok? Si se mwen ki envite w, sa se yon lòt ka. Si se mwen ki envite w, m gen dwa chwazi peye. Ou menm tou ou gen dwa di, ah, you know, n ap pataje kòb lan. M gen dwa di w non. Men si w envite m soti, ou vle se mwen ki pou peye, ou p ap pataje l, m gen dwa, tankou m gen dwa chwazi di m ap pataje nan kòb la, m ap mete nan kòb la, wi, men ou kite se mwen ki peye, m pa konsidere w kòm yon zanmi. Nope, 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 nope. Epi moun sa tou, lè l devan, l ap ba w bon dan, l ap griyen dan avè w, w ap di l tout bagay. Epi kan l vire, ou tande entèl ap di w men sa entèl te vin di. Moun ou konsidere kòm zanmi an, men sa l te di m, men sa l te di m. Oubyen l toujou gon bagay l ap vin di w, oh hey, men sa m tande entèl di sou pitit, men sa m tande entèl di sou, men sa m tande. Ok, men sa w tande di sou mwen, kisa nou t ap pale ki fè w tande entèl di tèl bagay sou mwen? Kòman w fè konnen? Ou pa janm gen yon bon bagay ke w ap di. Nou pa janm gen yon bon konvèsasyon. Tankou, se sa sèlman w ap di, men sa entèl di sou mwen, men sa entèl di sou mwen. Kisa w t ap di a entèl? Moun sa yo, se pa yon bon zanmi. M pa vle pale twòp. Anfèt, sijè a vrèman enteresan. M pa vle pale twòp. Ok, timoun? So, n ap wè. M espere aprè videyo sa, nou ka diferansye kisa ki yon bon zanmi, kisa ki yon move zanmi. Ok, kisa ki yon bestie. M di l nan kòmansman videyo a. Donk, tout kritè sa yo m ba nou an, fòk nou, avan ke nou chwazi yon zanmi, fòk nou pase l tès pou nou wè èske moun sa nou ka fè l konfyans, èske moun sa m ka rele w si m gen yon pwoblèm, èske moun sa ou ka ban m yon konsèy, èske moun sa si m fè yon bagay ou ka kanpe nan fas mwen pou di m sa, you know, ou fè m yon bagay m pa renmen l. Depi w wè moun sa l ka fè tout bagay sa yo, moun sa li se zanmi w. Depi w wè l pa ka fè l, di moun sa bye bye. Paske pi devan, ou pral regrèt. M espere ke nou te enjoy ti videyo sa. N ap wè pou yon lòt ti videyo ankò pi enteresan. Donk, si nou te aprann yon bagay oubyen si ke nou gen yon apò ke nou, yon bagay, yon apò ke nou vle pote, yon sijesyon oubyen yon bagay ke nou anvi di, nou bezwen konplete sa m di an. So, comment below. Ale nan kòmantè a di sa w ap di a. Bye mes amours, à la prochaine pou yon lòt ti videyo ankò pi enteresan.